Hello guys, hello, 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 comment ça va? J'espère que vous allez quand même bien. Mwen fè ti videyo sa pou m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Mwen konnen ke sa fè lontan ke nou pa wè m lage anyen sou chèn Jenny Yon Ti Koze. Mwen vin eksplike nou rezon an. Rezon an se ke Jenny t ap travay nan studio pou l prepare album ni, epi l te gen kèlke videyo tou li t ap mete deyò. Donk Jenny te pwofite okazyon an pou l te kapab regle bagay sa yo. Sa te vin vrèman pran tan Jenny. Se pa paske Jenny bliye nou, Jenny delese nou, li pa t vle mete anyen pou nou gade, se pa sa ditou, ditou, ditou. Donk, je tenais vraiment à m'excuser là-dessus pour vous dire pourquoi c'était ainsi. Pou 2022 an, Dieu voulant, mwen pwomèt nou ke n ap jwenn ti videyo nou jan n te konn abitye jwenn li an, n ap jwenn dot pwojè osi de Jenny, sa Jenny ap regle, kisa Jenny ap fè nan karyè mizikal li osi. E osi pou moun ki pa t konnen, Jenny jwe nan yon feyton ki rele Chay Fanmi avèk Production Estimable. Nou kapab gade feyton sa a sou chèn Production Estimable lan. La nou gentan randi nan epizòd 48, alò nou kapab wè kòman feyton ap mache. Anpil moun renmen l, se yon feyton vrèman ki gen anpil leson moral, familyal ladan l, e se vrèman yon feyton ki trè enteresan. Donk guys, m ap anonse nou ke mwen genyen dot pwojè k ap vini pou 2022 an pa rapò a karyè mizikal mwen, e osi mwen p ap fè gwo pwomès, men m ap fè nou konprann osi ke tout emisyon nou te konn ap gade sou yon ti koze yo, pral genyen ki pral vini, ki pral ankò plis enteresan. Alò, pou moun ki konn jis vin sou chèn yon ti koze, Jenny yon ti koze, ki konn jis vini pa kiryozite, ki di ke bon, je vais voir qu'est-ce qu'elle fait, je vais voir de quoi elle parle. La jodi, klèman, c'est toujours mieux de vous abonner. Si ke nou gen kiryozite pou nou vin wè kisa Jenny ap fè, alò m kwè ke si nou abone nou, sa ap ban nou ankò, comme si les notifications vont venir naturellement, kòmsi se pa moun ki pral vin di nou men sa Jenny lage, nou tout suit wè kisa Jenny lage. Ok? Piga nou tann se moun ki pou di nou, oh, men sa Jenny lage, men sa Jenny ap fè. Non. Pa vin gade pa kiryozite, tou abone nou sou chèn Jenny Yon Ti Koze. Dakò? Alors, je compte sur vous et je sais que vous allez le faire. Je compte sur vous. Si gen moun nou konnen nan antouraj nou ki poko abone a channel YouTube Jenny Yon Ti Koze, pwofite fè yo abone. Pataje yon videyo ba yo, di yo ke ah, videyo sa, m voye l ba ou, men tou abone paske Jenny ap fè yon bon bagay. Mwen gen yon lòt chèn YouTube, se la ke m met mizik mwen yo sèlman. Chèn YouTube sa, sa pa fè lontan ke l kreye. Sa fè apeprè 2 mwa ke l kreye. Men ase souvan mwen konnen ke anpil nan nou fanatik mwen yo, nou vin gade chèn mwen yo pa kiryozite oubyen osi nou gade pou nou di nou gade videyo Jenny ke nou renmen anpil, men nou pa fasil abone. M ap mande nou abone mes amours, abone, c'est très important. Se sèl mwayen nou ka bay Jenny love lan, abone, epi konsa tout sa Jenny lage n ap gen chans wè l. Alò kòm mwen t ap di talè a, mwen gen yon chèn YouTube ke m met mizik mwen yo ki se Jenny François. Ok, Jenny François tout court. Donk nou kapab abone sou li lè ke m fè videyo mizik mwen yo, entrevue sou karyè mizikal mwen, se la ke n ap jwenn yo. Sou chèn YouTube Jenny François. M ap mete tout ransèyman yo pou nou anba videyo a, n ap kapab wè kòman pou nou swiv mwen tout kote. Si gen moun ki poko konnen ki kote m ye sou Instagram, se jenn.montreal. Sou Instagram, jenn.montreal. Sou TikTok, Jenn Lover. Jenn Lover sou TikTok, li ekri JENNLOVEER. C'est très facile. Alò, jodi, abonnez-vous mes amours, abonnez-vous, abonnez-vous. Comme ça, vous allez voir tout ce que je fais. Ok? C'est pas difficile d'abonner, c'est juste cliquer sou klòch, sou klòch ki ekri s'abonner an, oubyen subscribe. Ok? Konsa n ap kapab wè tout sa Jenn ap fè. Li pa konplike. Nou di nou renmen Jenn, se sèl mwayen pou nou ba l love lan, n'est-ce pas? Alors je vous adore mes amours et je vous dis bonne année, bonne année 2022. Ke Bondye ban nou sante, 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 sante. Se sa m plis swete nou, se sante. Paske si pa gen sante, nou pa kapab fè anyen ankò. Se sante ki pou pèmèt nou fè tout aktivite kotidyèn nou, tout sa ke nou sipoze fè nan jounen nou, se sante an ki pou fè nou fè l. Si n pa gen sante, nou pa ka fè l. Alors, je souhaite la santé et je vous dis aussi de mettre Dieu dans tout ce que vous faites. Paske san Bondye osi, gen anpil bagay ou pa kapab fè. Alors, mes amours, je vous adore, je vous aime. Merci pou sipò nou. Merci, merci, merci. Donk, m pa gen gran choz m ap di ankò non ke bonne année 2022. Epi, à l'année prochaine pou nou kontinye swiv Jane nan tout sa l ap fè. Tankou m voye di nou deja ki kote nou ka swiv mwen, kijan nou ka ban m sipò lan, kijan nou ka ban m love lan. Donk, je compte sur vous et je vous dis à l'année prochaine.